N ap salye ou menm fan Wizbeat yo ki la depi 2019 ansanm avèk nou sou chanèl la. Donk, se pou la premyè fwa ke mwen vin avèk ide an, kote ke m deside pataje kèk ti astis avèk nou pou n ka aprann mikse, fè beat, epi pou n avanse. Ide prensipal lan pou jodi an, nou gen yon mizik ki pral soti la, ki se Yoyo, ki se yon trè bèl pwojè, ki se yon afro konpa, e kote atis ki chante sou li a se Jessy Trace. Donk nou te gentan prepare tout pis yo, tout bagay fèt deja, e mizik lan se an marketing li ye pou n kapab distribiye l trè byento. Ok. Pou jodi an la, nou pral gade kòman demach lan te ye pou nou te rive jwenn rezilta a nan vwa lead prensipal la. Donk, se ide an sa. Nou pral fè w tande l epi n ap retire efè yo pou n montre w jan sa te ye e answit pou n kapab avanse. E pou enfo, ou menm ki ta renmen aprann e mikse, ou ta renmen jwenn yon lekòl pou w fonksyone, menm lè ke peyi an aktyèlman la pa bay posiblite an, avèk Plug and Play Music, e w ap kapab benefisye yon kou an liy, e nou gen liv, nou gen tou sa ke n ap ba w, e m panse ke w p ap regrèt. Ann swiv videyo a, avan ke n ale n ap kite enfòmasyon pou w. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m fè l ak nanm s on nostalji. Nou chak viv yon jan depi lè m tou piti jiskaske m vin gran. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m fè l ak nanm s on nostalji. Nou chak viv yon jan depi lè m tou piti jiskaske m vin gran. Ok, ide pwojè sa, se yon pwojè ki diferan, ke Jessy vle vin avèk yon lòt bagay pou nouvèl ane an, kote ke l poko lage anyen. E m te jije ke l nesesè pou m kòmanse sesyon an ansanm avèk pwojè sa. Ok, nou pral fèmen efè yo yon fason menm pou w kapab tande jan sa te ye, epi pou w ka wè jan li vin ye. Pa bliye, pandan ke w ap swiv videyo a, astis yo enpòtan pou ou, e ou kapab abòne avèk paj la si w poko fè sa, pataje videyo a, w ap kòmante selon sa w pral wè nan videyo a, m pa ka di w sa pou w di nan kòmantè a, ok. Esansyèl la se swiv ansanm avèk nou epi pataje ede nou rive. Ok, ann tande jan l te ye avan miksaj lan epi nou pral wè jan l vin ye. Lesansyèl la, se pa ide pou nou montre w miksaj konplè, n ap just pataje ide a kòman nou mikse lead prensipal lan. Ok, e sa fè w wè tout demach fèt deja, nou pa ka ba w tout detay yo aktyèlman la, men ide prensipal la, se kòman nou te rive ak rezilta lead prensipal la. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m fè l ak nanm s on nostalji. Nou chak viv yon jan depi lè m tou piti jiskaske m vin gran. Rale l monte, glise l desann, fè l. Bon, ou ka wè jan vwa a ye, sa ye san okenn efè, li pa gen okenn efè sou li, vwa a just Jessy, li chante, e ou ka remake tou, e li pa twò pouse, li pa gen twòp nyans. Ok, byen ke gen kèk ti travay nou te fè, men natirèlman, vwa a ok. Ok, padon. Ok, ide prensipal la, nou tout konnen l deja. Nou kapab mikse okòmansman avèk yon efè modilasyon, tankou autotunes oubyen nenpòt pitch lan, sa pral depan de ou. Ok, pou nou menm, pou nou te kòmanse, nou te sèlman jwe sou flex, e non, sou return speed lan, padon. Se te ide prensipal la, paske se chante l ap chante, e vwa a te gentan jan m bezwen l lan, m te jwe sèlman sou return speed lan. Pou flex tone nan, humanize lan, sa yo, n ap gen pou n esplike yo ansanm avè w. Ok, lesansyèl la se kòman nou jwenn lead la. Nou mete l avèk 8, e kòmsi m t ap di w plis 8, se yon fason pou n ka anbeli vwa a avèk yon ti efè, epi li chita nòmal ladan l, se sa k fè l pa twò deranje nou, ki fè n pa jwe sou flex tone nan. Ann tande ansanm kòman sa ye. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m fè l ak nanm s on nostalji. Nou chak viv yon jan depi lè m tou piti jiskaske m vin gran. Ok, sa se te premye derapaj nou te fè anndan pwojè a. Lesansyèl la, ou sipoze toujou konnen sou ki gam beat lan fèt. Ok, se apati de sa ke ou pral jwe sou autotune san oubyen sou wavetune san, efè ke ou pral mete an. Ok, se sa ki pi enpòtan. An faz 2, nou te pase avèk yon EQ, tout moun konn sa deja. Nou te just koupe l, nou pase yon kou ba avèk 100 Hz, ok, nou just kite rès yo natirèlman, Paske vwa a te gentan gen ti prezans li, gen kèk ti ajisteman nou pral fè pi devan, ou kapab wè sa. Men lesansyèl la, depi moun nan ap chante, vwa a gen ti klate, ok. Men ou menm ou ka ajiste l selon sa mizik lan mande, ok, selon travay vwa a pral mande w anndan beat lan. Men lesansyèl la, fò w toujou koupe frekans bas yo. Answit, nou te jwe sou deklik lan, sou ti bri bouch yo. Se la ke n te fè lòt travay nou ta sipoze fè anndan EQ an. Avèk VST sa, li pi fasil pou n te tou jere deklik lan. Nou te fè l pase sou li pito, epi nou just pase yon on la, otomatikman tout sa l gen pou l jwenn yo, l ap tou jwenn li. Sa fè n tou kite l sou efè nòmal pou l pa kraze vwa. Ok. Ann tande li avèk ni EQ an, ni deklik lan kòman sa ye. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m fè l ak nanm son nostalji. Nou chak viv yon jan depi lè m tou piti jiskaske m vin. Ok, n ap tande l san yo kounya pou wè diferans lan. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m. Kounya n ap tande l ansanm avèk yo, byen rapid. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m fè l ak nanm. Ok. Donk, w ap wè beat la gen espas, nou kite yon mwayen pou Juice ka mete vwa l, ou konprann. Li enpòtan anpil lè w ap mikse beat lan pou w kite espas pou vwa a. Paske lè w tou konble beat lan, epi vwa a li menm li pral nan goumen avèk enstriman yo, sitou pati grav la. Lè konsa, ou p ap jwenn rezilta w bezwen an anndan miksaj lan, mizik ou pral sonnen nenpòt kòman e w p ap apresye sa. Lesansyèl la, se travay dabò sou beat lan byen. Konn ki eleman w ap chwazi depi nan konstriksyon beat lan. Ok? E pa lè kòmsi ke ou pral fè yon beat epi ou pa konn kisa w pral chwazi, ou pa konn kisa w bezwen. Non, ou sipoze tou konnen depi okòmansman. Sa gen dwa rive w fèk ap debite, men ofiramezi w ap jwenn solisyon. Ok? Ann pati pou pati prensipal la ki se kòman pou konprese l. Nou te just pase byen rapid. Nou jwe sou threshold la, sa rele sèy la, e mwens 18. Li pa gon definisyon, e li pa gon definitif ki n ka di ki stab, ok? Sa pral depan de vwa. Ok, epi sou ratio a li menm, nou te mete l yon ti jan avèk 3.1, yon fason pou n kite espas pou vwa a kapab layite kò l. Epi nou te jwe sou atak la avèk yon 10 milisegond. N ap gen pou n ba w detay yo apre paske ide prensipal la se demach yo n t ap montre w. Epi release an nou jwe, nou kite l avèk 200 milisegond. Yon fason se chante l ap chante, fòk vwa a respire, li pa bezwen twò rapid, se sa k fè nou konprese l konsa. Pou gen an, nou kite l neut, san ke n pa bezwen ni moute l, nou kite l nòmal. Ok, ou pral wè jan l moute, epi pi devan ou pral wè ke jan nou pral itilize yon dezyèm konpresè, epi w ap wè rezilta. Ann tande. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m fè l ak nanm son nostalji. Nou chak viv yon jan depi lè m tou piti jiskaske m vin gran. Ok, sa se konpresè a, n ap tande l san konpresè a kounya. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m fè. Ann tande l avèk konpresè. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote. Ou gentan wè chanjman, ok? W ap wè chanjman an fèt byen fasil. Eskize si w wè mikwo ap pede frape, pri l twò pre m, ok. Nou prale pou yon dezyèm konpresè, ou ka mete yon dezyèm konpresè tousuit dèyè l si w vle, konsa ou ka mete yon dezyèm EQ si w vle, konprann? Ou ka fè sa w vle. Tan ke ou respekte demach miksaj lan, ou ka fè sa w vle. Ok, la nou itilize yon lòt EQ pou n ajiste vwa, san ke n pa bezwen ni twò pouse l, ni twò ralanti l, just pou l nòmal avèk yon ti ajisteman ki p ap deranje w, ou menm ki pral tande l la, ni nou menm k ap travay sou li. Ok, la nou sèlman, w ap wè la, nan pati output lan, nou sèlman sòti vwa avèk plis 4 desibèl. Ok, epi nou pa fè gran chanjman anndan miksè a. Epi la aprè la nou jwe sou release, nou jwe sou ratio a, atak la, nou kite l a 1. Ou konprann? Nou pa bezwen ba w tout detay yo ak yon sèl kou, men nou ka fè de videyo pou ou avèk le tan. Ok. W ap wè kounya la, vwa a pral fè yon ti moute lejèman san ke l pa bezwen twò depase. Paske lè w konprese twòp, vwa a kraze. Lè w konprese mwen tou, vwa a kraze. Lesansyèl la, ou sipoze nòmal avèk yon wotè nòmal. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m fè l ak nanm son nostalji. Nou chak viv yon jan depi lè m tou piti jiskaske. pral tande l san li. Rale l monte, glise l desann. Nou pral tande l avèk li. Rale l monte, glise l desann, fè l tout. W ap ka remake kounya la, li pran yon ti nivo, ok, san ke l pa bezwen fòse. Nou pral ba l yon ti satirasyon pou l pote yon ti briyans lejèman anndan vwa, ok, paske se wòl li, satire nan, paske sitou lè w fè konpa, ou pa satire twòp, ou pa satire mwens. Ou sipoze mete ekilib yon fason pou vwa a ka rete li menm. Lesansyèl la, vwa a sipoze rete li menm. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m fè l ak nanm son nostalji. Ann tande l san li kounya. Rale l monte, glise l desann. Ann tande l avèk li menm kounya. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote. Ok, nou pral mete yon ti efè modilasyon ankò, kote n ap pote yon ti pwofondè lejèman pou vwa a. Nou itilize yon ti reverb, men prensipalman ou ka itilize l nan bòs yo, e ki se bus la, pou pi fasil, pi senp, pi alèz, pi agreyab. Ok, men si w itilize l sou pis lan dirèk, ou pa sipoze pouse l, paske lè w pral reyitilize l ankò pou l pa vin anvayi, pou l pa nwaye vwa. Ok. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m fè l ak nanm son nostalji. La nou pral fèmen l. Rale l monte, glise l desann. N ap ouvè l pou ka wè diferans lan. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi. Ok, pou pati sa, nou fè yon bagay trè senp, nou jwe, nou difize l avèk yon nivo 50 pousan pre-delay la, 15 milisegond, nou ba l yon ti lajè, ok. Nou jwe sou mix lan, yon nivo volim nan, nou mete l a 17, size lan 40, ok, fò pa elaji reverb la twòp, fò ou gade l nòmal, ou konprann, paske se sou vwa ou mete l dirèkteman. E reverb sa ke nou itilize an, li tou gen konpresè anndan l, li tou gen EQ, ok. Paske lè ke reverb la pa gen EQ an, lè konsa li pral mande pou mete EQ e konpresè apa, yon fason pou kapab e sidechain vwa a pou reverb lan ka tonbe ansanm avèk vwa. Men lè ke ou tou gen reverb lan, ou tou gen EQ anndan l, tou gen konpresè a, lè konsa CPU machin ou ekonomize plis, ok, lè konsa ou travay pi byen, ou pa bezwen twòp fòse machin nan. Sitou si machin ou pa ka kenbe, ok. Donk, lesansyèl la, miksaj la ou ka fè sou nenpòt DAW ou workstation ke ou genyen, li pa fòseman se Logic Pro, li ka FL Studio, li ka Reaper, li ka Ableton, li ka nenpòt lan. Lesansyèl la, depi ou gen astis yo, ou kapab travay jan ou vle. E si ke ou ta renmen aprann mikse jan ke nou di w lan, ou kapab antre an kontak ansanm avèk nou sou 39 33 84 01, Plug and Play Music, ekri nou, e nou gen kou an liy ke nou fè, n ap ba w sesyon e nou gen yon liv la ke n ap prepare an fransè e kreyòl, de debitan avèk pwofesyonèl. Donk, se youn nan meyè liv k ap genyen nan moman. Pa bliye rete swiv avèk nou. Si w poko fè sa, abòne, like, pataje, kòmante selon sa ke w wè nan videyo a. Nou pral bay vwa yon ti lajè, lejèman avèk Timeless 3 a nan bundle FabFilter an. E se yon sòt de EQ li ye tou, ok. Li gen pa yon pakèt dimansyon e preset vokal anndan l ki bon, ou kapab travay avèk li manyèlman jan w vle, sa pral depan de ou, sa pral depan de pwojè a, sa mizik lan mande a nan moman. Ann tande, ann tande san li epi w ap tande avèk li. Si toutfwa w gen kas, w ap santi l, si w pa gen kas tou w ap santi l. Esansyèl la, e mete zòrèy ou an bòn ekout pou w kapab santi sa n ap fè a. Rale l monte, glise. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m fè l. Ann tande l ale kounya. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m fè l ak nanm son nostalji. La nou fèmen l, la nou. Rale l monte. La nou ouvri l. Rale l monte, glise l desann, fè l tout kote epi m fè l ak nanm son nostalji. Ok. E an dènye pozisyon, nou pase yon limitè, ok, pou nou kontwole pik yo, jan n di w lan. Men ide an, se te elaji vwa an ti jan plis toujou. W ap wè la, nan pati make XL la. nou elaji vwa a pou n kapab plis tande l, nou kapab resòti. Men lesansyèl, ou sipoze itilize limitè a, e jeneralman nan mastering. Ou kapab itilize l sou vwa dirèkteman, sa pral depan si w konn sa w ap chèche a, ou kapab itilize l. Men se yon VST ki plis itilize anndan mastering nan ki pral kontwole master vokal la. N ap tande l ansanm avèk li. M rale l monte, m glise l desann, m fè l tout kote epi m fè l ak nanm s on nostalji. N ap tande l san li kounya. M rale l monte, m glise l desann, m fè. N ap tande l ansanm avè l. M rale l monte, m glise l desann, m fè l tout kote epi m fè l ak nanm s on nostalji. Nou chak viv yon jan depi lè m tou piti jiskaske m vin gran. Rale l monte, m glise l desann, m fè l tout kote epi m fè l ak nanm s on nostalji. Nou chak. Ok. Donk, ann retande ansanm jan sa te ye epi pou n ka tande jan li vin ye aprè, w ap wè rezilta, w ap wè ide a. Rale l monte, glise l desann, m fè l tout kote epi m fè l ak nanm s on nostalji. Nou chak viv yon jan depi lè m tou piti jiskaske m vin gran. Kounya la, nou pral tande avèk efè yo pou ka wè diferans lan. Sa se miksaj lead lan ki pa gen ni reverb e prensipal nan bòs lan ki pa gen ni delay. Ok, ide a se te fè w tande miksaj lan. Donk a la pwochèn pou lòt videyo. Ann tande ansanm kòman sa vin ye aprè. M rale l monte, m glise l desann, m fè l tout kote epi m fè l ak nanm s on nostalji. Nou chak viv yon jan depi lè m tou piti jiskaske m vin gran. Rale l monte, m glise l desann, m fè l tout kote epi m fè l ak nanm s on nostalji. Nou chak viv yon jan depi lè m tou piti jiskaske m vin gran. Nou chak ki la konnen l yon fason ou yon lòt. Donk, se te ide prensipal lan sa, pou nou te fè w wè kòman n te rive nan rezilta sa avèk lead lan. Rete swiv nou pou yon lòt videyo, pa bliye kòmante di sa w panse, poze kesyon w vle, n ap reponn ou nan mesaj yo. E pa bliye abòne avèk Wizbeat Officiel, ou ka pase reswiv paj Djoessy an sou YouTube ki se Djoessy Djoessgirl. Donk, se te yon plezi. Pa bliye ou kapab antre an kontak ansanm avèk nou si toutfwa ou ta renmen vin ap pwodui mizik ou. Non sèlman n ap ba w kouran e nou mete yon liv a dispozisyon pou ou ki pa two chè ke sa. E n ap ba w de bon plugin, de bon VST pou mikse. E pa bliye miksaj la pa depann de nou menm, li depann de ou menm, de konsistans ou. Ok? Paske si w bezwen reyisi, si w bezwen pèfeksyone w, se tan pou bay, se pasyans pou genyen, se travay pou travay chak jou. Ok, se te yon plezi, pa bliye se Wizbeat Officiel, n ap wè pou yon lòt videyo, pa bliye kite kòmantè, mande sa w vle, epi n ap reponn ou. A la prochaine, guys.